M ap salye tout moun, tout fanatik Facebook mwen yo. M ap salye tout kolaboratè m yo, tout zanmi ki Etazini ansanm avè m e tout zanmi Ayiti yo. Ebyen, jodi an, Ti Koze sou Vodou rantre lakay ou avèk emisyon an, men avèk yon gwo envite ki se yon zanmi, yon frè, li se yon jounalis pwofesyonèl e li se ougan e li se pent. M panse ke li menm l ap ba nou plis kiyès li ye. Ebyen, se yon frè mwen ki rele Ricardo Simonis ki pral prezante nou, ki pral di nou kisa lwa ye. Avan menm ke nou antre nan sijè a, n ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. E nou tounen pou nou vini sou koze sou vodou an ki pral antre avèk sijè sa ki te di kisa ki yon lwa. Ebyen, avan menm m antre nan sijè a, m ap kite nou konnen ke m ap salye radyo Tele Raram ki se yon gwo radyo k ap fè gwo gwo koze nan lakou Bouklin. So, m ap di manbo a, ayibobo, emisyon l lan vrèman enpòtan, sosyete a bezwen sa, ayibobo pou li. Frè m, kòman w ye? Mwen ta. Schiller Dominique, nou salye w, nou salye tout fidèl entènot nou yo. Kiyès mwen ye? Jounalis de fòmasyon depi plis pase 15 an n ap egzèse metye sa, loreya pri jounalis rezo jounalis an sante an 2016 tou, piske nou trè renmen penti, rèv nou se te toujou penti avèk mikwo ke nou rive konkretize. Epi ougan, ougan asogre, depi 27 lane, pitit Ivwoz, pi jèn ougan ki te genyen nan monn natif lan se mwen menm, piske m pran ason a laj de 13 an, m fèt 18 jen 79 nan lopital Sen Michèl nan Jakmèl, grandi Pòtoprens. Kidonk, tout rèv mwen ak pasyon m se wè peyi Dayiti, tout moun konnen yon demen meyè, Schiller Bélanger. Sou inisyativ mwen, lè nou vin ap dirije sal nouvèl Radyo Melodi, piske direktè sal nouvèl la nou ye, mwen kreye pwòp jounal pa m, ki se yon jounal an liy, se jounal san kanpe, tout moun renmen swiv. Nou gen pou n fè yon bon bat bouch sou zafè lwa, sou zafè mistè, sou zafè espri, piske diferant kote yo ba l diferant non. Men sèl sa pou nou gade, lwa se konsyans, se bon sans pou pèmèt chak grenn moun konnen yon demen meyè. Schiller Bélanger Dominique. Frè m, mwen ta renmen ke w di tout moun kisa ki lwa. Paske tout lasent jounen moun ap goumen pou koze lwa, fanmi, konn gen gwo batay, yo ta renmen konnen kisa ki lwa. Pèp Facebook sa, kisa ki lwa? Kisa ki lwa? Lwa, yon senp egzanp m ap pran, piske w konnen Schiller etan yon gason dwe ou menm tou, lè lapli ap tonbe, mande yon moun idantifye yon konn gout, li ka trè difisil. Majorite moun ou wè k ap kouri dèfwa pou lapli pa mouye yo oubyen pou seren pa tonbe sou yo Schiller, se paske yo pè gripe. Leve yon bon maten, li moute drapo l, li moute 4 poto, se vre, la a l se yon sèvitè. Men, nan kominote an, yo rele l oungan. Enben, kisa ki lwa? Pou m defini l byen pou ou, lwa se yon antikò. Nan medsin nan, piske nou konnen nan medsin syantifik la, lè yon medsen pale de antikò, li pale de pwoteksyon. Paske tout Ayisyen viv sou pwoteksyon dè Ginen. Men, yo pran pòz yo inyore. Yon moun, pa egzanp, ki rive lopital, li gen yon grip, ou wè pandemi kowonaviris lan pa fè gwo efè sou kèk moun, se antikò sa ki fò. Pa egzanp, yon moun ki VVVIH, k ap viv avèk jèm sida, moun sa, antikò l fèb, CD4 li ap bese detanzantan. Nenpòt ti grip ka mete l kouche. Sa, se nan domèn syantifik. Men domèn anndan medsin tradisyonèl lan, yo rele lwa limyè. Gen kote yo di se mistè. Gen kote y ale pi lwen, yo di se espri. Wi, lwa se yon mistè. Paske lwa lè l vini l toujou anonse yon mesaj. Paske pa bliye regleman vodou an, lè w kòmanse yon dans ou kòmanse l nan rele yo, sanble, lafanmi, bòde, ountò, gran chemen, legba, marasa, louko, ayizan, danbala. Si w kòmanse lan rele yo, lè w ap rele yo, lè w ap fè dans lan, yo, m pa wè yo, chache yo, m pa wè yo. Lè w kòmanse konsa, lè w ap rele, w pa konn kiyès w ap rele. Men tout moun ki te mouri nan danti w lontan, ou konprann, ou ka depoze yon balèn ou di se pou grann ve, ou ka depoze youn ou di se pou. Se konsa tou, pral vin gen klèmezin ki petèt yon kretyen vivan menm jan avè m, menm jan avè w Chili etan ou blan, petèt klèmezin, Klèman te toujou konn ap bale kay la. E lè l ap bale kay la pou l fè pwòpte, kòm li te konn rann anpil sèvis, ou konprann, se sa m vle w byen konprann, ou wè lè w ap gade Sentantwàn, ou wè Sentantwàn toujou se youn nan sen ki t ap geri maladi zona, se youn nan medsen ki te toujou la pou lè demini. Lè w pran Sentiv, ou wè Sentiv, se yon avoka ki t ap defann moun ki pa t kapab yo. Kounye a la, li vin tounen yon. Anndan vodou an, tout moun nèt ki pase anndan le vodou, ki t ap fè yon travay anndan le vodou ki make l, li vin lwa. Egzakteman. Li vin tounen lwa. Men w tande Papa Ogou lè l ap vini, li di w, Bonswa Papa Ogou, bonswa zanfan la yo, m sòti sann kay Gelefre, kòman nou ye? Enben, lwa a li menm, li gen pou devwa ede nou, pwoteje nou. Anpil gwo medsen, sikològ, elatriye, gwo moun ki fè etid, yo pale w de sikanaliz. Le ça, le moi et le surmoi. Defwa ou konn kouche lakay ou, lide w di w pran lari. Men ou di, a, m p ap pran lari ankò. Tout sa, se sikanaliz lan. Le ça di w, al nan lari an. Epi, le moi di, a, m p ap al nan lari ankò, si yon bagay rive m. Epi, le surmoi di, monchè, ret lakay ou tande frè m. Epi, blip, ou tande gon bagay ki pase nan lari an. Epi ou di, si m ta ale, m t ap viktim tou wi. Premye reflèks ou di, se sa w pa wè yo ki fè w pa pran lari. Wi, men nan sa w pa wè yo toujou inyore ke w viv sou pwoteksyon dè gid. E tout moun gen lwa an jeneral. Ou wè lwa tounen yon batay, paske gen yon son nan men Chiliel vle di anpil bagay. Li vle di sòti nan tenèb. Se sa k fè mwen menm mwen di yon moun, vodou se yon devwa. Pratike vodou se yon art. E yon moun k ap di vodou fè du mal, li son pafèt animal. E ou wè sa enperyalis yo fè pou yo divize n, yo pote yon seri de relijyon ba ou. Alòske si w pratike le vodou, w ap wè eta w. Paske vodou vle di gade eta m pou n avanse. Se sa k fè anndan vodou lè moun nan al kanzo, se yon fakilte l al fè. L al fè yon fakilte pou ki rezon? L al fè fakilte sa a, se pou l wè eta l. E lè l antre anndan fakilte a, kontrèman avèk moun k ap pale de le vodou ki pa menm konn sa y ap di, w ap wè lè l anndan fakilte a, li kòmanse wè diferans lan. Paske lè l anndan fakilte a, tout sa yo t ap di l deyò yo, li wè lè l anndan dyèvò a, se okontrè. Pa egzanp, lè l rive anndan yon dyèvò, menm fason pou yo leve l nan dòmi an diferan. Paske yo leve l nan dòmi menm jan yon prens, lè l genyen kote l kouche an, li p ap kouche nan yon espas konsa fasil ankò, fòk li ta gen anpil lajan, gwo lajan pou l kouche sou kalte bèl kabann, bèl soumyè sa yo. Zorye k anba tèt li an, se yon zorye rekòmande, refè, retare sou mezi pou pèmèt li menm gen tout lespri trankil pou l rejenere tout sa ki bon nan li menm epi pou l jete tout sa ki pa bon Li trè difisil pou yon moun gen ason nan men l pou l pa fè pwogrè, paske ason se youn nan gwo syans. Se sa k fè, ann Ayiti, li trè difisil pou yon moun malad pou l asepte li mouri klinik. Oubyen pou l malad, pou l konnen se yon maladi klinik li genyen. Nou menm Ayisyen, nou wè medsen chak lè nou fèt. Chak lè manman n t al fè n lopital, yo wè medsen avè nou, nou ka riske mouri, nou pa janm wè medsen. Men kounye a la, depi oungan li menm fin kanzo l, wè eta l, li konprann ke lan pozisyon li an l pa t dwe ye, li kòmanse fè jefò piti piti, vwazin ki sou kote an lonje dwèt pou l di se li. E ou wè anndan legliz, Anba chak ti legliz gon ti lekòl. Se la a chilè yo genyen vodouyizan yo. Paske yo kòmanse fè fòmasyon pou tout moun k anndan legliz e yo pa gen diskou pou yo vann ou anyen ki ekri. Sèl diskou yo se pale w de Èzili Freda pandan yo pa konn kiyès ki Èzili Frè, Èzili Freda. Se pale w de Dantò yo di w s on dyab. Men, timoun k ap grandi an, yo tou fè l grandi ak mit Èzili Freda, Èzili Dantò s on dyab. Yo kopye enperyalis lan k ap kenbe nou dan lesklavaj, k ap mennen limanite toujou nan lesklavaj. Yon esklavaj, se lè vodouyizan ki te met fòs yo ansanm, Boukman, Makandal, ki te aboli l. Nou dakò, nou repran l nan men enperyalis yo s on lòt fòm. Sa pastè an fè lè l fè ti lekòl sa, tout timoun k ap vini, Li fè yo di Sòm 23 vèsè 23, epi tout moun di amèn, li antre nan klas. Oubyen l fè yo di Manman Mari je vous salue, bay, epi yo antre. Timoun nan ap grandi la. Anndan legliz katolik lan, kisa yo fè? Se la nou kreten. Yo fè timoun nan fè siy de lakwa. Si timoun nan pa konn a ki men pou l fè siy de lakwa, yo kale l. Men poutan anndan le vodou, Tout sa n ap sèvi sitou lè n rive nan enstans Gede, nou toujou pale de kwa senbo, kwa dèniye, kwa dèyè kwa, kwa lakwa. Ou wè legliz katolik lan fè ap fè siy de lakwa. Nou menm kou nou pale de bawon lakwa, menm kwa yo an, menm kwa yo di Kristòf Kolon te vini avè l lan, kou nou pale de Estòd lakwa yo, bawon lakwa, yo di se dyab. Anndan legliz katolik la, pè a pa gen pwoblèm, l ap mache yon gwo kwa nan men l, tout moun di a wi, li sanble avèk pè jwif yo, gwo pè blan yo, li bèl. Men lè yon vodouyizan li menm kenbe yon ason, kòman yo konsidere l? Kòman yo wè l? Mwen, Chak grenn vodouyizan pati dojoudwi yo fin swiv emisyon sa pou yo tout ta pran konsyans youn jwenn lòt fè yon sak rele yon inite. Yon oungan gen 300 mil goud kòmanse kole pou nou fè yon lekòl. Yon lekòl kote ke mwen menm map mete sèvis mwen gratis pou m vin dispoze kou nan domèn mwen pi bon an. Ou menm tou Chilè etan ougan, si se anglè ou ka vin anseye anndan, ou anseye anglè. M pral di w sa k pase. Pou w pran kontwòl yon moun dabò, pou fè l tounen yon esklav, se kontwòl sèvo l ou bezwen pran. Enperyalis yo, kisa yo vle? Yo pa vle nou kenbe fò dan le vodou, piske vodou ba nou endepandans. Yo plis moutre nou, nou pa endepandan. Paske nou konfonn endepandans ak libète. Yo moutre nou se yon bann moun ki pran libète, se pa t endepandans paske n ap tann grenn diri kay blan pou nou manje pandan n ap kraze pwodiksyon nasyonal. Pandan yon bèl chemiz karabela, kou nou wè yon moun mete l, nou di l se dyab. Epi menm nou menm n ap pale de avansman pwodiksyon nasyonal. Pou ki rezon tout oungan, tout manbo nou pa met ansanm nou fè yon lekòl? Konsa nou pral fè 2. N ap fè 3. Paske lè yon blan vin la mesye, ann serye, ann onèt. Blan pa vin aprann gad bèl kay non, l wè bilding nan peyi l gen 300 etaj. M konn wè blan k ap mache ajenou pou l wè kòman yo bat yon tanbou. Bon zanmim ou konnen ke yo toujou ap kritike culture lan. Yo toujou ap kritike sak rele vodou an kote ke nou menm ki gen ason nan men nou, nou konn ki gwo, ki valè enpòtans li, ki gwosè koze l ye. Ebyen, mwen ta renmen zanmi pa m nan di m, tankou chante a di, manman w pa gen lwa, papa w pa gen lwa, kòman w fè gen gede? Manman w pa konn gen lwa, papa w pa konn gen lwa, kòman w fè gen gede? Se pou yo moutre w tèlman misye fò. Se pou yo moutre w kòman lwa fò. Lwa, li menm, li pa sèvi lwa non. Men li di l pral fè ti rèv li, li pral dòmi reve. A, avan yè m te wè grann mwen, li di m monchè w pa fè manje met sou kav la. Men li di l pa sèvi lwa. Ipokrizi k ap fèt. Se nan optik sa a, pandan moun nan pa sèvi lwa, leswa l konn pral dòmi, li di, Hum, mò m yo, e, gad sa n a fè pou mwen. Men kiyès l atire la avè li menm? S on espri. Dezyèm bagay ankò, Ayisyen tout se pwotestan, ay, nou pa lanmò, mò premye novanm. Men kou fèt Desalin, 17 oktòb, tout moun chome lakay yo. Ki jou yo obsève la? On jou brav, on jou m pa konnen. Men se on jou mò yo obsève, piske se 17 oktòb, raple nou lamò de Desalin, tout moun lakay yo. Ebyen se pou montre w ipokrizi k travèse lakay Ayisyen an. Vodou bèl, se pa fasil wè 2 oungan chita pale. Gen 3 langaj e plis toujou nan vodou, gen daki sa m ka pale lè m rive devan granmèt, m di lamwa m vin pou wè bon oungan, pitit djab bouke bon manbo, pitit djab sou tè, pitit pitit joumabo, m rekonèt tout djèvò bolade, m rekonèt devan granmèt louko atisou. La se langaj daki an. Gen langaj kòporèl la tou, ki se langaj dè siy, pa egzanp lè moun nan pran yon ason, li fè yon kout ason, li mete l sou tèt li, lòt la mete l sou zèpòl, pou l di chay ki sot sou tèt tonbe sou zèpòl, li fè yon kout ason, 4 pwen kadino, l vire l atè pou l di lòt la kot perestil ou, si l pa genyen tou l fè 4 kout ason an menm jan tou 4 pwen kadino, epi li vire ason an anlè konsa pou l di tout perestil se perestil li. Èske vrèman vre tout peristil pa ta dwe peristil yon oungan? Ipokrizi sa yo, fò n kite l. Dezyèm bagay ankò kòm langaj, si moun nan rive fè yon maladi, l fè yon stroke, li pa ka pale ankò. Men se te yon oungan asogwe. Sa ka rive l pa et lodans la, l distrè l. Men kòm li pa gen lapawòl, li ka kirye. K ap fon kanzo la, l kirye, gen bagay li wè l pa t dwe wè, kirye nou prale kirye, nou prale wè sa oungan manje, l pa t dwe wè l. M kenbe l. Paske l gon bagay li wè ke l pa t dwe wè. Otomatikman Chilè kòm li pa pale, men li gen lespri, gen sa k rele langaj dè siy. A men l, li ka pwouve m ke l se yon ougan asogwe fason ke l ap fè dè jès. Ou wè langaj dè siy depi kilè l egziste? Se pa kounya yo vini avè l pou bèbè, tèlman le vodou fèt sou regleman. Gen 2 ougan ki kwaze, youn fon stwok, men l di lòt la li son ougan, lòt la pa kwè. Pou l kwè. Aprè langaj daki sa ke anpil dènye tan la, timoun prèske fin konn pale langaj sa, paske vodou son bagay ki gaye toupatou, men langaj dè siy nan, li difisil. Li difisil si w pa moute bila, w pa desann bila, pou w pale l. Nan langaj vilgè an, bila, desann bila, moute bila vle di ou pa kanzo, ou pa fè sa k rele boule zen, chirayizan pou ou, ou pa rafrechi anvan w antre, swa yon madi, men non lè l ye jedi, al devan Granmèt Loko a Tisou, sòti ak ason, gade dimanch maten, batèm kanzo, gade sakwo nan kafou, batèm kanzo, yo leve chapo pou yo di je w kale. Epi depi yon moun pase etap sa a, langaj dè siy sa a, ou prè. Ou konn ki seremoni pou trase, si w ap fè yon dans, si w ap fè yon gede ou konn se bawon pou trase kòm seremoni. Ou konnen si w pral chire ayizan, se yon manbo ayizan velekete, yon seremoni ayizan. Gen lwa tou chilyen ki pa pale. Freda pa yon lwa ki konn, ki pale. Se yon lwa ki plis ap fè dè jès, dè bagay, ou konprann? Dantò li menm parèt yon ti jan tchak, ak kouto lè w ap gade l, lwa sa yo pa pale. Se yon ougan asogwe ki ka tradui l. E yo gen pwòp langaj yo. Pa egzanp, si w ta di Legba, li pa salye lan menm jan ak tout lwa. Tout lwa prèske w al devan tanbou vire, poto mitan djèvò. Non. W ap wè Legba, otomatikman, Chilè tèlman vodou bèl, li menm l al nan baryè. E lè w sot nan baryè an si w ap vide, kèlkeswa oungan asogwe depi m ap parèt nan dans lan, depi se li k lan dans lan k ap chante, l ap tou di m gon oungan asogwe lè yo sot salye Legba, mizik pou m tande anndan vodou an otomatikman, tèlman se yon syans, se an nou mache papa Legba, an nou mache, an nou mache vye Legba. Sa vle di, tout bagay fèt sou regleman. Anndan vodou pa gen anyen ou moun ka fè de woulib. Parèt yon bon maten, ou parèt pou konnen, ou antre anndan dyèvò, epi ou di ou te konn tout bagay. Sinon, w ap sòti dimanch maten menm jan ak tout moun paske gen bagay ou wè ou pa t dwe wè, w ap rete pou sòti. Men si m antre depi lan frape pòt la, depi lan mande kòman moun yo ye sèlman, yo wè se yon granmèt e de mèt ki rive la nan dans lan. E lè sa, oungan an gen yon grenn mo, paske vodou se youn ede lòt. W ap wè oungan an pran ason an l ap chante. Gen yon oungan, pa egzanp, k ap fè seremoni. Gen yon oungan tou k ap jete dlo. Paske vodou an li pa endividyèl, se yon bagay kolektif. Si l kolektif, poukisa tout vodouyizan pa.